Sa yo ye moun YouTube? Sa yo ye, sa yo ye? Nou konnen depi w di sa yo ye, se kalkil k ap kalkile. Jodi a nou vini pou yon lòt videyo. Jan nou wè la, se toujou. Mim. Epi se. Love, jan m toujou di l lan. Ebyen, jodi a kisa l ye? Avan nou pale de kisa nou pral fè, nou konnen se yon prensip pou nou di nou pa bliye abòne sou chanèl la, nenpòt fason w ye abòne. Ou san sandal, ou san tenis, abòne. Ou kapab abòne a do w abòne, ou kapab abòne a tèt ou abòne, tounen w abòne. Epi pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout notifikasyon videyo nou yo. Ebyen, jodi an kisa l ye? Kisa l ye? Ou panse m t ap di w li avan? Fin abòne epi m ap di w. Ok, tout moun deja fin abòne, tout bagay ok. Tout bagay nan plas yo, nou tout pral jwenn notifikasyon an. Ou pa bezwen fè jalouzi. Depi w deja fin fè sa, w abòne, ou peze ti klòch lan. Epi, depi m lage yon videyo, bon, w ap youn nan moun k ap jwenn notifikasyon. Fè sa pou wè. Ou fin fè l, tout bagay ok. Kisa ye jodi a? Jodi a nou vini ansanm avèk yon, jodi lan, nou, moun plis toujou itilize sa, yo di challenge. Tankou Ayiti, si w vle pale kreyòl, ou kapab di se yon defi. Oubyen si se isit la w ye, an pòtigè, jan ou ta renmen vle di l lan, ou kapab di dezafi. Ebyen, kisa l ye jodi an? Nou pote 10 fraz fransè ki difisil a pwononse epi ki difisil tou, pa egzanp, nan pwononsyasyon yo, pou w kapab di yo vit. Ebyen, 10 mo sa yo, mwen menm ansanm avèk Mim, nou pral wè kiyès ki kapab di, pwononse yo pi byen e avèk plis vitès. Men, moun ki pral manm jiri an, se nou menm. Nou pral kite kòmantè pou n di kiyès ki byen pwononse yo ak plis vitès. Ok? Sa se devwa nou, vin kòmante, vin di kiyès ki byen pase nan fraz yo. Mim di li pap pèdi, e mwen menm tou, m pap pèdi. M pral aranje wouch mwen la, m pral mete bon diksyon oubyen diksyon sou mwen. Pou m ka. Ebyen, san pale anpil, nou pral pati pou premye fraz la. Kiyès k ap di, kiyès k ap li premye fraz la? Ebyen, nou prale pou premye fraz la ansanm avèk Mim. Ok. Premye fraz la ki se, 5 chyen chas, 6 chat. Ok. Tande byen jan m pral, jan m prale, jan m pral fè pwononsyasyon an. 5 chyen chas, 6 chat. Wi? Ok. 5 chyen chas, 6 chat. Ou gade mwen m pa gade, se gade jès yo. Ok. Ok. 5 chyen chas, 6 chat. Ok. Nou prale pou dezyèm fraz lan, ki se Je veux et j'exige des excuses. Ok. Je veux et j'exige. Kisa? Je veux et j'exige des excuses. Ok. Je veux et j'exige des excuses. Des excuses? Sa ki eskiz la? Oh, ben m di byen, man. Ou pa di l byen, ou pa di l byen. Ok. Je veux et j'exige. Je veux et j'exige des excuses. Ah! Men, Ok, ok. Nou prale. Byen. Ok, chérie. Yon lòt chans ankò. Gen yon lòt chans toujou. Je veux et j'exige. Et j'exige. M pa mande w, ou te di bagay ou, kite m, kite m, kite m goumen, ase. Ok? Je veux et j'exige des excuses. Kyèt, jis kounye a misye pa ka di l, ok. Ou pa gen chans ankò, ou pa ka di l. Kiyès ki misye a? Jis kounye a ou pa ka di l, bae. Jis kounye a ou pa ka di l. Jis kounye a. Ok. Nou prale pou twazyèm fraz la. Trois tortues trottaient sur un trottoir très étroit. Ok. Trois tortues trottaient sur, ouf. Trois tortues trottaient sur. Ah, bye. Trois tortues trottaient sur un trottoir très étroit. Ou fini? Wi, byen pwononse. Wi. Byen pwononse. Pa gen moun k ap ri m la, pa gen, byen pwononse. Kounye a se ou menm cheri. Trois tortues trottaient sur un trottoir très étroit. Nou prale pou katriyèm fraz la. Se fwi fwe, fwi fri, fwi kwi, fwi kri. Fwi fre, fwi fri, fwi kwi, fwi kri. Non cheri. Wi. Non. Ale ankò mwen. W ap gade bagay yo. Mezanmi. W ap gade yo. Ale. Kote m ka kenbe tout bagay sa nan tèt mwen? Fwi fre, fwi fri, fwi kwi, fwi kwi, fwi kwi. Ok, ok, m ap redi l ankò. Byen di mo yo, byen pwononse, epi ba. Ok. Paske ou pa prepare la pou di, mwen gen, mwen gen, ou gen, ou gen, mwen m pa byen pwononse. Ou gen, ou gen. Ok. Ale, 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 ale. Mwen m pral monte, m pral pase yon ti vitès la, se. Ok, ok. M ap tann ou. Fwi fre, fwi fri, Nou wè jan l ap gade? Fwi kwi, fwi kri. Ok. Tande byen jan m prale kounye a. Ha, ha. Tout moun ta renmen jan m pral lage. Ebyen, se fwi fre, fwi fri, fwi kwi, fwi kri. Li gen, li gen. Li di l, e pa l di non. Se pa gen non, li di l, se ke Oh, cheri, ou te, e ou di, se paske ou gen konsyans. Se paske ou gen konsyans ki fè ou di m gen. Ou di l. Ebyen, nou prale pou senkyèm fraz la. Ok. Senkyèm fraz la ki se, si chokola cho, si cho chokola. M prale kounye a, byen rapid. Nou pral fè bagay yo byen rapid, byen rapid, byen rapid. Si chokola cho, si cho chokola. Enhen, wè, wè la, Nou prale, ok. Nou prale pou sizyèm fraz lan. Sizyèm fraz la ki di se, Son cha chante sa chanson. Son cha chante sa chanson. Ok. B, apati de kounye a ou p ap gade ankò. Kòman fè m pa gade a? Non, ou p ap gade ankò. Paske w ap gade ba yo, w ap di yo. Epi tout moun va di, ah! E ou ta voye m, mezanmi. Men m genyen. Pou lè w ap di m konsa pou m pa gade, epi li te ka voye m nan forè a Ayiti, Ayiti. Non, non, epi ou pa bezwen, ou pa bezwen etidye. Ban m fè yon ti lekti. M ta fè pa kè, man. Ou pa bezwen etidye. Wi, fò m etidye. Ok, n ale pou sizyèm nan, se tou pa m. Son cha chante sa chanson. Son cha chante sa chanson. Yeah. Ann byen pase. Setyèm fraz. Ki se pyano, panye, pyano, panye, pyano, panye. Ebyen ki sa l ye? Se pyano, panye, pyano, panye, pyano, panye, pyano, panye! Pyano, panye, pyano, panye, pyano, panye. Ok. Sèlman nou la, nou pral jije, kite kòmantè yo pou nou di kiyès ki byen pwononse yo ak plis vitès. Uityèm fraz la ki se, Trois petites, trois petites truites non cuites, trois petites truites crues. Zye w gran pou ap gade ba yo konsa. M p ap di l, paske m pa konnen l mwen menm. Tande byen. Epi w ap di l twa fwa, paske m pa konnen. Ok, tande. Trois, trois petites truites non crues. Trois petites truites non cuites, trois petites truites crues. Trois petites cuites non cuites. Non kuit? Wi, kuit. Ale, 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 ale ankò. Ou gon lòt chans ankò. Ou mèt ale. Trois petites kri, non kuit. Twa peti twit non kuit, twa peti kwi non, twa peti kwi. Li vin ak bagay la yon lòt fason. Ale, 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 ok. M ap ba w chans pou mwen fè yon ti gade senpleman. M ba w yon ti poul, yon ti poul m ap ba l, ok? M ap ba l yon ti poul. Ok, lage kounye a. Ou mèt ale. Twa peti twit non kuit, twa peti twit kri. Nou te jan di li di petit. Ok, mwen menm m prale. Se twa petit kui. Twa petit. Twa petit truit non kui. Twa petit truit kri. Twa petit. Se m byen di. Truit non kui. M byen di. Twa petit. Ok. San pèdi tan, nou prale pou nevyèm fraz lan, ki se. Si, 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 syan, si, 600, 600, 600, si frè. Se, bon, wa, bay la devan. Bay la anfas mwen m pa ka di l, alevwa m ta kenbe l. Anmwey! Ok. Si, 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 siprè, 600, si, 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 100, siprè. Ok. M prale. Si, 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 sipwè, 600, si, si, 600, sipwè. Si, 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 siprè, 600, si, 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 100, siprè. Non ben, men li, 600 sipwè. E sa m di. Ou di 100 si sipwè. Anben ok, m ap redi l ankò. Redi l ankò. M pa gen bay sa jodi. M pa gen bay sa jodi. Ale, ale. Si, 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 siprè, 600 si, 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 100 siprè. Ben, kòm fraz yo. 600 siprè, e sa m di. Kòm fraz yo pral nan. Wi, aprè pral parèt nan videyo an. Epi nou pral jije byen, kite kòmantè nou epi pou nou kapab wè kiyès ki byen pase. Si, 600 siprè. Ok. Nou prale pou dènye fraz e dizyèm fraz tou. De blan pen, de ban pen, de ben pren. De blan pen, de ban pen, de pen ban, de pen, de ben. Ann ale, ann ale, ann ale. Ok. Ale, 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 ale. Gade yon fraz. De blan pen, de Ann ale, ann ale. De blan pen, de ban pen, de pen blan. M ba w yon dènye chans, baby. Dènye chans, depi ou pa byen pase sou fraz lan, w ap pèdi. Ale. Ale, ale, ale. Fraz sa m deja fè zewo ladan l, paske m pa ka di l mwen menm. Ale. De blan pen, de ban. Gen fraz ki pi difisil ou byen pase sou yo, men sa trè fasil. Li fasil, e dènye mo a. Dènye mo a, li pa fasil ditou. Ann ale. De blan pen, de ban pen, de ben plen. Ok. Kisa li ye? Se de blan pen. Eskize m. M ap respire pwofon. Ok. De blan pen, de blan pen, de ban pen, de ben plen. Ok, pa plen, ok. Se plen. Se plen. Ok. De blan pen, de pen blan. Oh. De blan pen, de blan pen, de ban pen. De. Se de blan pen, de ban pen, de blan, de blan pen, de ban pen, de. Dè blan. Lè m fè bagay la tout kò l. Wè, fò gen kontraksyon. Sa vle di ni bouch li ni kò l, tout ap pale menm. Fò gen kontraksyon. Ok. Dè blan, dè blan pen, dè ban pen, dè ben plen. Ok, ok. Byen pase, m byen pase. M byen pase. Ok, kounya. Ok, kounya n ap tann opinyon pa nou. Ok. N ap tann. N ap. Mezanmi, se pa jwèt non. Bon mwen menm tèt mwen fè m mal avan m di bagay sa yo. Kounya n ap tann opinyon pa nou. Nou wè jan m byen pase, pa vre? M ap tann nou. Byen pase kiyès ye? Love ki byen pase? Mim ki byen pase cheri. Mim. Oh, ou gon pakèt fraz. Ou gon pakèt fraz. E dènye fraz la, dènye fraz la k vrèman difisil pou di e dè ben plen an, se li k difisil. Sa vle di pou fin di dè ban pen, dè pen. Jiska prezan m pa ka di l byen. Ban m montre w jan w di. Ban m bagay. Dè blan pen, dè ban pen, dè ben plen. Se sa senpleman. E sa k pwoblèm nan? Ok, wè. Ale, kite kòmantè nou. Di kiyès ki byen pase. N ap tann kòmantè yo. Epi si ou se yon nouvo veni sou chanèl la, pa bliye pataje, kite yon like nan videyo yo. Epi ou menm w ap jwenn yon ti kè. N ap kite ti kè nou pou ou nan kòmantè yo, nan kòmantè ou yo. Pi envite tout ti zanmi w, fanmi w, mennaj ou abòne a chanèl la pou n kapab fòme yon fanmi. Jodi a se te, se sa l te ye, yon challenge, 10 mo fransè ki difisil a pwononse rapidman. Ebyen, jan m toujou la se te. Mim. M swete nou te enjoy ti videyo a. Nou di mèsi a ou menm ki fenk abòne e mèsi a ou menm tou ki pral abòne sou chanèl la. N ap vini avèk pi bèl videyo. Pi bèl videyo, ap toujou gen challenge, ap toujou gen vlog. Epi, yon bagay ki enteresan tou, ap gen prank. Ebyen, mèsi anpil. Nou felisite nou, tout moun ki vin fòme yon fanmi ansanm avèk nou sou YouTube, ki chwazi bay tout tan w abòne sou chanèl nou an. Nou di w mèsi davans. Mèsi, mèsi. Se te Mim e Love. N ap wè nan yon lòt videyo. Baww!